Se li k file D-Perfect. Lè D-Perfect text mwen, l di m, ou panse manzè se yon bon moun pou m renmen avè l? M di, yes, D. Li se yon granmoun kannay ki renmen bèl ti gason flat screen tankou w yo. Ti bagay, ti cute, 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 bon pou ban. M di D-Perfect, ba l zonyon, ba l dan krab, konyen l nan tou mouda, konyen l tout kote. M di bwè dlo pat, bwè krim pat, souse zòtèy menm lè zòtèy yo sanble boulon kamèlejàn. D-Perfect tande m. Li se modèl moun k ap lage blòk kòb nan men D-Perfect. M di D-Perfect ou wè fanm, depi w wè fanm nan gen ti bras nan men l, but D-Perfect m pral ba w yon lòt fanm wi. M pral ba w yon lòt fanm paske manzè tonbe nan moman la. E ap fè nè li n ap rele l madan defisi. Li tonbe anpil. Paske sa w pa eseye konprann, mesye marye l la, li fè yon erè, mistake ke l fè, men mistake ke l fè. Ou pa ka madan marye pou w ap fè tout videyo sa yo. Nèg la ap gen twòp evidans. Ou wè moun ki p ap pale se moun yo k pi frajil. Mari a pito al renmen a yon avokat pou l ka fucked up manzè. Paske pwoblèm manzè gen, men pwoblèm manzè gen. Li toujou panse ke l pi entèlijan ke tout moun. E se sa k fè ti patnè l te renmen avè l la, k ap fè tchòk kounya, ti patnè a te fucked up li. Li fè 12 an nan vi l an reta. Manzè pèdi batay menm jan a Carole Bak moun sal. Carole Bak figi lafimen. Carole Bak zonbi. Dracula. Ras dan bourik. Moun sal. Moun k ap met swèdè nan summer. Moun k ap met gan, ou pa pral kominye. Pou m ta nan yon gran peyi, pou w ap pran 2 ti bwat katon, ou mete 2 ranyon ladan yo, menm òdè moun ou p ap fè, w ap vin foure dyòl ou nan biznis moun. Sa w konn de biznis moun? Ou konnen m? Mwen di l wi. Lè Carole Bak te ban m randevou Stoughton pou m al kwaze l, mwen wè l tankou yon aransèl, tout kò l piling, her body was peeling, tèlman l pase krèm. M wè Carole Bak, Carole Bak sanble yon mò ki mouri k pa gen jou off, men fò l al travay. M pa gen ankenn respè pou ou depi w te derespekte m. Carole Bak konn tout bon nèg. Carole Bak konn tout fanm mwen renmen. Men Carole Bak pa fouti gen bon nèg. Masisi gen plis nèg ke Carole Bak. Carole Bak pa gen kòstidi pou pitit li. Ou pa ka al nan kot ou pa ka, ou pa gen kòstidi pou pitit ou. Tout moun ou wè k pa vle wè m yo son kip rès moun. Tankou Ilann Mowo djòl plastik k ap niche twou bounda zago loray pou l ka jwenn vizibilite. Epi se mwen k ti sousou wi. E pou enfòmasyon nou m ap tou di nou sa, pou verite e pou listwa, m pa t janm chaje zago loray pi gwo pri. Okontrè, Kika Light peye m plis kòb ke zago loray nan kesyon pwomosyon. Se li menm ki te gen foli, mwen di l e m di l over and over. Se senkyèm fwa madan Alan vini, li mande m pwomosyon pou zago loray. M di madan Alan, m pa fuck with this bitch, m pa vle l. Madanm mwen karese tèt mwen. Papi ba l yon chans lan, si l vle vin jwenn enèji a, pa repouse l, se yon fanm li ye menm jan avè m. Mwen tande madanm mwen. Pase nan tande madanm mwen m vin tounen yon ti bouzen. Se sa m vin feel, an kalite de sòlda k te nan anbasad amerikèn. But si w prale, ale saj. Paske m gon pakèt moun m pa fè pwomosyon avè yo ankò. M poko janm monte la m vin di yo ni fout ni nan bèd. Ou vle pran egzanp? Poly Organic Care, VV Shop. E, m ap, si w vle, depi w bezwen egzanp, di m. Fè ekran wouj, m ap ba w egzanp toujou. M pa yon moun ki maledve. Men si w antre a respè, soti a respè. That's all I want. Madanm mwen nou sipoze respekte l. Paske madanm mwen pa nan pwomennen bwat krèm. Madanm mwen pa nan monte sou Facebook a kilòt vin vann koko. Madanm mwen se yon granmoun 3 pitit ki aksepte tèt li jan l ye a. Li pa dèyè atansyon. M di nou sa madanm mwen gen plis view pase m. Paske m al fè yon bagay a Wayzè pandan m sou bato a, mwen menm a Wayzè ap radote pa gen moun ki leve kanpe. Kou madanm mwen pran mikwo a tout fanm ki sanble avè l yo leve kanpe. Madanm mwen se yon queen africaine. E m pap chanje madanm mwen pap pase krèm m pap pase krèm. M pito rete nwè tankou bouda chodyè. M pa dakò lè m tap deal avè w m pa deal avè w ankò pou w ap ban m dezòd. Tout moun ou wè de nos jours m pa gen oken respè pou yo, se paske a yon sèten moman done m te welcome ou. Depi m te welcome ou, ou pa respekte sa, you take it like granted, I don't have no respect for you. Vicky Bisoka ou wè de nos jours lè m rete m derespekte a, se paske m te respekte l, lè m vin la m pat gen papye, m di Vicky m pa gen papye non, ban m papye non. M ap ede w a timoun yo, m ap ede w a tèt ou. Oh non m pa bay nèg Ayiti papye. Epi w twò cute e lòt bouzen a pran w nan men m. M di oh ou pè envesti, ou pè seme grenn nan apre pou rekòlte, men piga lè grenn nan seme lòt moun ap rekòlte l pou w fache. Lè m kòmanse ap mennen, Vicky monte sou rezo a, l ap joure m masisi, li di l te foure dwèt li nan twou bonda m. Mwen di Vicky, se paske nou t ap fè sèks. Oh non! Ou pa t konyen m! Men kouman w fè dwèt ou rive nan twou bonda m si m pa t konyen w? Si m pa t, oke, m pa yon moun fou, m p ap mache desann pantalon m. Kouman fè dwèt ou te gentan rive nan twou bounda m si nou pa t gon kondisyon konyen? Se sa k fè m sal li. Mwen di l ke m te kouche l lapè babè, m te kase kousen an. Of course c'est la lettre qui vaut la réponse. Kòman w ta vle di m konsa ke w ap di m dè tenten? Somaya nan River Street. M pa fòk a Somaya ankò se paske depi lè m kwaze madanm mwen, Somaya ap ban m tripotay sou madanm mwen. L ap di m men a konbyen nèg li te kouche. Mwen di Somaya, e ou menm a konbyen nèg ou kouche ou menm? Li fache. M di, ou tèlman kouche a nèg ou fè madivin. E ou eksplike m ke w te nan kolèj la, ou fè madivin, se sa k fè krèk ou longè sa. M se yon moun ki sensè e onèt. M pa pral vin bay manti pou nou. Li rele, li voye yon videyo ban mwen, yon dam k ap woule krèk li nan Facebook. Yon videyo kòmsi yon sòt de videyo pòno. Men rezon k fè m p ap ka ba w tout rezon ki koz ke m pa fòk a moun yo. Soma voye yon videyo ban mwen a 11 è di swa pandan m a madanm mwen lakay mwen, yon dam k ap woule krèk li. Li di m ke li honey. Madanm mwen wè sa, madanm mwen di m it's disrespectful chérie. You know you can't do that to me. Kòman w ap santi w kounye a, yon nèg voye yon foto bwa ban mwen, l ap woule tèt bwa l epi l di m konsa li honey. M di shit, you right. Paske madanm mwen pa moun ki fè bri a moun. Mwen bloke Somaya everywhere. She got mad. And then what does she do? She kept bully me on social media. Lè m rete tou m pa sou bon bò a, m ba l kèk ti frap. That's it. M pa gen anyen avè l. Li di m gwo zago, li di l te ban m dwèt, m di wi paske n t ap fè bagay. Oh non, ou pa koupe m. Men se la lettre qui vaut la réponse. Prens pa w bezwen, se ou k pou bay li ma sœur. M pa yon moun ki disrespectful. Konbyen ex mwen, konbyen kòstòmè koupe m m joure la? Pandansetan nou te konnen byen pwòp lè m t avè.